Hello guys, kòman nou ye? Mwen espere nou tout anfòm. Pa bliye ou sou chanèl Magdaline Cuisine Haïtienne. Depi ou wè cuisine haïtienne, se bagay ki gen koze avèk bagay ayisyen. Jodi a mwen pote yon bèl resèt pou nou ki se tart à l'oignon. Sa se engredyan nou bezwen pou nou fè tart lan. Sa se bè Marianne, sa se fwomaj Kraft, fwomaj tête de mort, fwomaj la vache qui rit, sa se pwav blan, sa se wanyon, ze, sik blan, farin, sa se sèl fen ki nan bokal sa, sa se Crisco, sa se poud elevasyon. N ap fè yon pat brize. Tout sa m ap fè, n ap wè kòman m ap prepare pat brize a avèk dlo sèl sale, avèk dlo sale sikre. Oubyen di tout sa m ap fè, n ap wè. Mwen mezire farin nan. Nou itilize 2 tas farin pou yon resèt. Men, fòk ou tamize li. Nan langaj kwizin nan, yo di tamize, men an kreyòl, ou di ou pase farin nan. Ou pase li, si se farin ki granile, ou ka pase l an 3 fwa, men si se lòt farin w ap itilize, ou sipoze pase l 7 fwa. Nou itilize yon tab ki swa. Nou depoze farin nan sou li. Nou fè yon twou. Epi tou nou pral ajoute poud elevasyon. Wè, ou simen poud elevasyon toutotou l. Nou itilize yon kuiyè poud elevasyon pou yon resèt. Ok, nou fin ajoute poud elevasyon an. Epi nou mase l ansanm. Wè, nou fè tout fè yon sèl. Ok, kounye la nou pral ajoute bè nan farin nan. Wè, kòmsa. Nou mete demi kare bè pou yon resèt. Mwen fè 3 resèt, mwen itilize yon baton bè edmi. Ok, nou wè jan bè a ye ladann, kounye a m pral fè tout pran nan farin nan. Wè, ou fè tout bè a pran nan farin nan. Byen mase l ladann. Apre sa, nou pral ajoute dlo. Kounye la, m ap ajoute dlo. Nan dlo a, mwen ajoute une petite cuillerée de sel fin. Epi mwen ajoute yon pincée de sucre. Wè la, byen mase pat la. Epi nou pral mete jòn ze ladan l. Ou ka itilize ze antye, konsa ou ka mete jòn nan sèlman, ou separe l, ou pran jòn ze a. Ok, la nou ajoute jòn ze a, n ap fè l pran nan pat la. Apre sa, nou pral met pat la o repo pou 30 minit. E la, pat la deja ok. Kounye la, m pral mete l o repo pou 30 minit. Ok, nou pral prepare sòs mòne lan. Wè, nou mete wanyon an, n ap kite l wou. N ap kite tout dlo yo seche ladan l. Wanyon an fin wou, n ajoute yon ti farin. N ajoute lèt la. Ajoute lay pile. Ajoute magi. Ajoute pwav blan. Ajoute ti pwav blan. M ajoute fwomaj la vache qui rit. M ajoute fwomaj Kraft. Ajoute piman pike, pèsi. Ajoute fromage tête de mort. Wè, sòs la byen près. Pou fè tart la ansanm avèk sòs mòne la, fòk sòs la byen, byen, byen près. Wè, sòs la byen près. Ok, vwala, men pat la, li sot o repo. Wè, nou simen yon ti farin sou tab la. Epi nou pase farin nan woulo a. Epi kounye a nou pral pase woulo a sou pat la pou nou ouvri l byen laj. Ok, men pat la, nou fin pase woulo sou li, kounye la nou pral koupe l pou nou mete li nan plato. La, nou ajoute sòs mòne la. Nou fin mete pat la dabò. Epi, nou ajoute sòs mòne la. Si w ap gade anndan plato a pou m mete aliminyòm, se pou evite pou l pa brile. La, nou ajoute sòs mòne la. Epi, nou pral kouvri l. Wè, m leve yon lòt, mwen mete sou li, mwen kouvri l. Wè la, n ap trese li byen bèl. Mwen itilize sa, istansil sa, pou m kapab koupe pat la, pou m kapab trese l. E vwala, n kapab swiv la, li fin trese, li fin trese, kounye la mwen pral pase jaune ze sou li pou m dore li, pou l kapab gen bèl koulè lè l sot nan fou. Mwen itilize ti penso sa pou m dore l. Wè, a e jaune ze, m ap dore l a jaune ze. Epi pou m ka al mete l nan fou. Nou pral mete l nan fou. Epi apre, pou nou degiste. Vwala, men reyalizasyon, n kapab wè jan tart yo soti, tart à l'oignon, se konsa. Ou menm ki te renmen resèt la, al eseye fè l, se byen fasil. Al eseye, abòne, pataje, like, kite yon kòmantè. Ok, bòn degistasyon tout moun. Abòne, pataje, like, kite yon kòmantè. Je vous aime tous.